Gen 3 gwo pwen nou pral debat ansanm avèk fanmi, zanmi ministè de konba yo. Premye pwen an, ki rezon ki fè ke ou vin asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou? Nou pral debat li. Dezyèm pwen an, poukisa ou kwè nan Jezi? E twazyèm pwen an, Poukisa w ap sèvi Bondye? Avan tou, kite m salye w. Kite m felisite w pou kouraj ou. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche, mwen salye w trè fò dan le non presye wayòm de Jezi de Nazarèt. Ou menm ki poko abòne ak Ministè de Konba, kisa w ap tann? Please, abòne. Ou menm ki poko pataje l, please pataje l. Se sèl konsa w kapab sipòte ministè de konba. Si m te mete nimewo Zelle mwen te di pou sipòte ministè de konba, èske w ka Zelle ministè de konba 2, 3, 400 dola, ou t ap fè l. Men si nou mande w sèlman, fè nou kado yon grenn abòne, kite yon kòmantè, di nou kòman w wè travay la, kòman w renmen travay la. E ou menm tou, si w ta vle sipòte ministè de konba ekonomikman palan pou nou avanse pi byen, ou kapab. Ou ka nan ti sin dola a, ou sipòte ministè de konba. Ou bay sa ke w vle bay la, ou gen pòtinite. E nimewo telefòn ki sou ministè de konba, se nimewo telefòn kote ke pou ekri bi de priyè w la. Pou ekri demand de priyè w la. Pa rete fè sa. Fè sa. Paske demand de priyè w la, li enpòtan pou nou. Paske fòk nou ede w priye. Fòk nou plonje nan lapriyè. M salye zanmi ki Brezil yo, zanmi ki Kanada, Lafrans, Etazini, ann Ekwatè, Sendomeng, ann Ayiti, ki patou dayè. Nou salye nou trè fò, zanmi, frè, sè, nou salye nou trè fò. Ann priye anvan ke n al pale ansanm, n al pale kichòy. Dye adorab, Papa ki pli wo dè sye, nan minit sa a nou di w mèsi paske w se Bondye. Mèsi paske w se Kreyatè. M leve chak oditè, oditris, zanmi ministè de konba k ap pataje videyo ministè de konba yo, k ap sipòte ministè de konba avèk yon grenn abòne, yon kòmantè k ap envite yon lòt moun. Senyè, chak moun k ap fè yon travay nan ministè de konba, yo gen yon pwoblèm, yo gen yon difikilte y ap travèse. Ke pandan ke y ap travay andan ministè de konba, ke ou touche yo, ke dosye yo, ke malad yo geri pou yo o non de Jezi de Nazarèt. E chak zanmi ki poko kwè, ki poko aksepte Jezi Kri kòm sovè pèsonèl li, alenstan ke li sou ministè de konba, se pou l di, M ap sipòte travay sa a, m ap sipòte ministè sa a. Seyè, ou menm ki konn mete bon moun sou wout bon moun, ou menm ki konn bay bon moun bon moun, ke lage w fè yon bagay estrawòdinè anndan ministè de konba, e konsa nou va ba ou glwa, lonè, ou menm sèl ou merite. Emèn. Alelouya, glwa. Nou santi nou kontan. Nou vin sou, èske ou gen yon kote w soti, èske w gen yon rezon ki fè ke w aksepte Bondye, w aksepte Jezikri? M vin di w maten an, èske ou gen yon revelasyon pou sèvi Bondye? Si ou gen yon revelasyon pou sèvi Bondye, menm si tout moun ap jwe nan levanjil, menm si tout moun ap fè sa yo vle nan levanjil, mwen menm avèk ou, nou pa kapab. Èske w gen yon temwanyaj? Ki kote Bondye te pran w? Èske w te fèt nan levanjil? Sonje sa byen. Èske w te fèt nan levanjil? Gen nan nou, se nan lopital. Gen nan nou, se lakay bòkò, lakay manbo. Gen nan nou, se nan yon aksidan. Chak moun k ap sèvi Bondye, Si w pa gen yon temwanyaj, yon revelasyon, w ap sèvi Bondye, se kòmsi w p ap bay sa Bondye w ap sèvi a enpòtans ke l genyen. E ankò pou nou di w, lè w ap sèvi Bondye, gen de moman difisil k ap rive sou wout ou. Nan moman difisil k ap rive sou wout ou yo, èske w se yon fanm? Èske w se yon òm ki prè pou sipòte? Lè w se yonn k ap sèvi Bondye, ou se yonn ki ajenou devan twòn de gras la. Zanmi an ka kritike ministè de konba. Sè a ka kritike ministè de konba. Men dèske m se yon sèvitè Bondye, m se yon sèvant Bondye, ou konn kisa kritik yo fè? Kritik yo fè m plonje pi fon nan prezans Bondye. Kritik yo fè m rasanble pye m. Kritik yo fè m konn kòman pou m sèvi Bondye. Lè w se yon sèvitè Bondye, lè w rive nan mitan yon foul moun, ou pa bezwen kouri di, m se apòt entèl, m se dyak entèl, m se pwofèt entèl. Kanpe la. Se jan w ap kondi a, konpòtman w, jan w ap pale, jan w ap bay repons, jan w ap aji, y ap di, o, sè sa a, frè sa a, li se yon sèvitè Bondye. Li se yon moun de respè. Se sa ke l ye. Maten an, m pa konnen ou menm ki plan ki nan lavi w. M pa konnen ki kote w soti. M pa konn ki kote Bondye pran w. M pa konn ki rezon ki pèmèt w ap sèvi Bondye. Men kite m di w maten an, si w pa t gen yon rezon, si w pa t gen yon revelasyon, si w pa t gen yon temwanyaj ki fè w vin sèvi Bondye, si se lekòl ou fini, tout moun ap etidye tewoloji, w a etidye l ou vin pastè, m ap di w, konpòte w nan prezans Bondye. Anmase pye w nan prezans Bondye. Li poko two ta. Ou ka rekonfòte w ankò. Pou Bondye fè wout la avè w. Lèse Kris dirije w. Lèse Kris kondi w. E lè sa, ou va wè prezans Bondye. Ou va wè laglwa Bondye. Ou va wè kòman Bondye ap pase avè w. Gen gwo moman difisil, men lè w sonje kot Bondye te pran w, ou p ap ka fè bak. Lè peche a vin pi pre w pou l fè wout avè w, lè w sonje kote w soti, lè w sonje kisa k te fè w vin aksepte Jezi, w ap di non, ou p ap ka mete Sentespri ki nan lavi w la an tristès. Frè m ak sè m, zanmi m dan le Senyè, m espere konsèy sa a rive devan lakay ou. E fè yon ti reflechi, panse, di non, mwen menm, mwen menm, pou sa Bondye fè pou mwen, pou kote Bondye pran m, pou kote Bondye mete m, non, fòk mwen remèt Dye yon bon bagay. Dan le non de Jezi m aplike sa sou ou, si w pa t gen yon revelasyon, ke Bondye ba w yon revelasyon tou nèf. Si w pa t gen yon temwanyaj, ke l ba w yon temwanyaj tou nèf. Si w pa t gen yon vizyon, ke l ba w yon vizyon tou nèf. E si w pa t gen sa k rele w lanmou, pasyans, ke l ba ou l. Menm ke y ap pale, men sèvitè Bondye a, sèvant Bondye a pa dwe cho pou bay repons. E chak lòt moun ki poko aksepte Jezi Kri kòm Sovè pèsonèl yo, nou kwè ke se yon segond, se yon minit k ap konte pou yo vin aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl yo. Mwen renmen ministè de konba renmen tout moun kit ou asepte Jezi kit ou poko asepte Jezi nou tout nou se yon sèl men Jezi di gen yon plas. ki prepare. Gade kouvè sa k prepare a, èske non w ekri nan kaye syèl la? Èske w prè pou al resevwa kouvè sa? Ke Bondye beni nou, pataje, envite, abòne, le sang de Jésus kouvri nou piu piu.